Men Sans Façon. Gade eta Sans Façon. Men wi, men imaj la deja. Mezanmi, ann desann nan pou n al gade paske gen pwoblèm machin. Kamera nan gaz, aksyon. Monchè, Sans Façon, m te rele w la jis pou m esplike w dosye kay la m gen pou m. Sa vle di m rele w. Kay la m gen pou m. Silvouplè, pase m avan Si misye se zanmi, si misye se zanmi, si misye se zanmi. Plezi tounaj. Sè ke l konn kay Deni, li konn kay Deni ap vann nan. Aksyon! Monchè Sans Façon, sa se kay la ke misye di m gen pou vann nan, m gen 2 moun ki sou kay la, jiska mentnan m pa konn sa k pase, men m pa gen kòb pou fè kay la pou mwen. Men, mwen vle poze w yon kesyon. Men, mwen mande yon ti konsèy. Men, mwen la nan yon lòt sijè, lòt bagay m vle pale. Wala, deplimen. Wi. Aksyon! Kòm gason. Kòm gason, kòm m toujou tande yo di, pwoblèm yon gason se pou kò. A monchè. Si m ba w li de fwa la. Kòm m tande yo toujou di, pwoblèm yon gason se pou. Wey! Tout kilè ke te pege w non? Kòm mwen tande yo toujou di, pwoblèm yon gason se pou gason. Men. Kesyon m te bezwen poze w la, èske w ka ban m ki fason de moun ki fanmi kapab alèz? Tankou, pa egzanp, ke yon kouzen ak yon kouzin. Ki fason moun sa yo kapab alèz? Kòman yo kapab fonksyone antanke se fanmi? Èske w ka ban m yon ti esplikasyon sou sa? Hum! Lè gen moun ki bezwen konn enfòmasyon sa yo, se nan pwoblèm, nan difikilte ke yo ye. E m pa vle ba w, m pa vle reponn ou kesyon an negatif pou w pran l mal, ni m pa vle reponn ou pozitif nan sans tou. Paske, de tout fason m ap reponn ou. Bon, m ap reponn ou. E Nan lavi a, gen fanmi ki konn fanmi, konsa tou gen fanmi ki pa konn fanmi. Se ou menm wi, k ap pale. Arieste. Men si w te tande, w t ap toujou ap fè. Wi, m tande, m tande, m tande sa w ap di. Paske gen moun ki. Non, non, depi w di, depi w di w prale, nou pa bezwen tande. Si m pito ap esplike m la kounya, fè kòmsi se menm travay la. Sèlman m ta renmen pou banm jan jan ke map bezwen nan. Deni fon ti pale ankò m ka pran vizaj li. Bon pou sèl map gad Deni. Aksyon, Deni wap pale. Sa vle di, m ta renmen ou ta ban nou esplikasyon kòman de fanmi kapab viv antre kouzen, kouzen avèk kouzin. Petèt m ta renmen ou ta di m, ou ta di m kòman yo kapab viv nan sosyete a. Ban m yon ti esplikasyon. Ok. Aksyon! Bon, monchè Denis zanmi m, m panse kesyon sa w poze m nan se yon trè bèl kesyon. E si w poze m kesyon sa nan plis tou, m panse se paske w gen yon pwoblèm kanmenm ki koz ou poze m kesyon sa. Men m pa vle tankou repons ke m pral ba ou an, jis pou m al ba w yon repons ki frase w. Paske si w vin kote m de sa, se paske w gen yon pwoblèm. Monchè, lè w byen gade, de kouzen, kouzen ansanm avèk kouzin, yo kapab alèz vrèman vre, men sa pral depan de jan ke yo leve, ok, de atitid ke yo te genyen depi nan jenès yo, ok. Si y ap grandi, si depi lè y ap grandi, yo grandi ansanm, la ou mèt kwè m si w vle de moun sa yo pa toujou alèz, yo pa toujou bagay dwèt. Ok, Men si se pou di w se rankontre ke yo vin rankontre nan granmoun, bon, sa se yon lòt bagay ke li ye. Jis m pa konnen, m pa konnen si se yon pwoblèm, si se yon pwoblèm ke w ap andire lakay ou ki koz ou vin poze m kesyon sa. Se ou k pral eksplike m. Monchè Denis zanmi m, ou wè dèfwa, konn gen de moun ki konn alèz, de kouzen ansanm avèk kouzin. Monchè, dèfwa moun sa yo konn tèlman alèz, yo konn tankou de moun ki renmen. Ok? Yo konn ap fè tout ti jwèt yo ansanm. Yonn pa ka dispanse de lòt. Kote ou wè sa nan lari, ou wè lòt la ansanm avè l. E gen moun non plis tou ki konn ap fè jalouzi. Pou jan yo wè de moun sa yo ansanm, yo ka toujou panse se de mennaj. Antouka, monchè Denis, ou konnen se zanmi m ke w ye. Jis m reponn ou kesyon an, m pa konnen si w satisfè de kesyon an. Y ap manje w. W ap kwè monchè. Fanatik y ap manje misye. Y ap kwè, men pou Rebecca l ye. Kiyès y ap manje a? Yo p ap manje l, poukisa w konnen? Non. Y ap pale, l di. Ey. Mwen m y ap manje a? M te gen yon kouzen mwen ki rele Mayèl. Kote w ka fè kete la pou ka fè ti pale? Ti mouvman. Deni ap gade laksyon. Li t ap souke mon sòdò, t ap bay mon. M pran mwen, men m pa pran bouch mwen pale. Yo te di sa w di, sa w vle. Monchè Denis, bon. M ta swete ke w satisfè de repons ke m ba ou a kanmenm. Talè, ou t ap fè mwen konsa, m di w m ap pran men an. Wi. Èke menm toujou kòmsi e menm pawòl, e menm pawòl ou te di yo. Menm lè w pa di menm bagay yo. Ah, ok, baz. Menm lè w pa di menm bagay yo, tou mete se sa w t ap di a, se menm sa w t ap di a w ap esplike misye. Aksyon. Monchè Denis, antouka, m swete w satisfè jis pou repons sa ke m ba ou. Gad misye fiks Denis, gad misye fiks. Kap pale. Denis avan di misye sa sèlman. E sa, tou pran m nan kote m ap. Lè l fin pale a la. Non, depi w fin, depi misye pral avan w. Wi. Monchè, Landa, Landa, m ap di a se kèlkeswa moun ki pale, m ap mete l anndan epizòd la. Kamera langaj. Bon, bon, te di a. Kamera langaj aksyon. Ou te pale nan epizòd sa w ap vin pale. Men, nou fè silans. Ale, kamera langaj. Aksyon. Bon, zanmi pa m, m remèsye w pou konsèy sa. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Bon, zanmi pa m. Aksyon. Bon, zanmi pa m, m remèsye w anpil. Petèt mwen te gen yon dout nan tèt mwen. Men pa gen pwoblèm. M pa renmen sèn nan pi rèd. Jan w pale a la, monchè, si l pa bon 50 fwa, n ap reprann 50 fwa. Monchè, m remèsye w. Monchè, monchè zanmi m mèsi anpil pou repons sa paske ou esplike m, mwen menm m pa t konnen, m pa t panse l te konsa. Ou wè sa m di w la? E sa fè ou konnen ta dwe gen yon zanmi nan lavi a, lè w pa konprann yon bagay, pou l ka ba w yon ide. Aksyon. Li ka, talè, talè. La, la, la. Rebecca ka fè piblik la. Mèt men la. M pa janm wè Bèlin non. Ann kite sa Jackie. Ah. Sa fè 4 grenn sèn m pran wi. Kote m pral? Kamera nan gaz. Aksyon. Monchè zanmi pa m. E sa k fè wi, dèfwa nan lavi fò w gen yon zanmi ki ka dout oswa repons ke ou gen bezwen, yon bagay ke ou pa konnen, li ba w li. Nan kèl kesyon? Dèfwa nan lavi, si yon moun te sipoze gen yon zanmi, lòske ou bezwen yon konsèy, ou kapab ba li. Donk, mwen remèsye w anpil pou konsèy sa. Petèt ke Pou w ap di l pi rèd, pou repons lan. Pou repons? Wi, se yon repons li ba ou. Ou kwè ou mande. Lè ou nan fenwa pou l mete w nan limyè, youn ladan yo kaze. Pa pale nan sans pou misye konn anyen. Jis yon bagay ou mande l, yon bagay ou bezwen konnen. W ap gade, ou fin eksplike sèn nan, w ap gade. Ale, love you. Kamera gade, m pa w. Action. Monchè, zanmi, m remèsye w anpil. Petèt nan lavi, chak moun te sipoze gen yon zanmi. Petèt lòske ou bezwen yon limyè, yo ka eklèsi. Antouka, sa ke w di m nan, se yon bagay ki enpòtan nan tèt mwen. Antouka, m remèsye w anpil. Zanmi. Antouka, mwen remèsye w anpil, tande. Ebyen, pa gen pwoblèm non frè pa m. Pa gen pwoblèm non zanmi. Zantray mwen, pa prete non pou sa ki pa. Pandan Deni ap pale a, l ap pale sa. Pandan Deni ap pale a, w ap gade nan lavi, yon moun ta dwe gen yon zanmi, li ba w konsèy, li ba w konsèy. Mwen tout travay konsa la. E vwala. Fè bak, fè bak. Silensyo. Kamera nan gaj. Ou filme la wi. Li menm ki k ap di. Li ka koupe. Epi frè pa m, se sa li ye wi. Moun nan lavi a moun dwe gen zanmi. M pa prete non sòlda. Ou menm wi, fin sèn nan. Kamera nan gaj, aksyon. Epi frè pa m, pa gen pwoblèm non. Jis, m ap toujou la. Nenpòt pwoblèm ke ou genyen, jis, m ka toujou reponn ou. Ok. Mèsi. Ebyen m pa rete non, m ale. Ok. Monchè, se yon kòb ke m gen nan bank. Kòb m gen nan bank la menm, m te vle pran kòb la pase m gen, m wè gen moun, kèk ti malere menm ki nan nesesite menm. M te jis bezwen pran kòb la menm, m te wè m te ba yo yon jan, ou wè ke m te vle di w, m te ka ba yo, te ka fè ti degaje yo, men sa vle di jis m te vle pran yon konsèy, m te ban m yon konsèy menm, te wè pou te ka mete m nan limyè plis, m pa konn sa w panse men pase se avè w ke m byen nan zòn nan, se. Ou konn sa k fè w, ou konn sa k fè w, ou konn sa k fè w al, ou konn sa pou m travay avè l. Pa gen manje monchè, nou gentan manje sa baz. Ou pa wè, ou pa wè? Kòb la m te vle pran kòb la, men lè m te fè kòb la te ka bay. Sa vle di men, kòm se bon zanmi m li ye, m te jis bezwen pran konsèy. Mwen konnen tout bagay, pase si tout fwa ke m bay kòb la, m pran kòb la m fè m travay, pase kòb la, li ap fè m byen men tan kòb la ki ta nan bank la menm ke li ap pran la menm, m pa panse kote li a, m pa panse ki avantaj kòb la pou mwen, m pa panse. Ok, ann kanpe la. Vale. Kounye a, m gade sa ki vale a. Se ou k ap pale non, mwen. Ekspresyon vizaj la pran tou. Non, ou p ap pale non menn. Lè ke misye ap toujou fè jès la, ou ap gade l. M panse dlo a ap gad vant mwen. Ann ale, ann ale. Li gwo vant tande frè, li gen mèt. Manti. Li gen mèt. Mete tèt ou atè, fò w souke kò w sòlda. Pran nan ou. Non. W ap met tèt ou atè, w ap gade. E kòmsi misye p ap pale. W ap gade lòt kote, w ap gade. Menm sa w t ap fè dedan kamera. Nou menm, mwen, tout sa w te di yo, mèt redi yo ankò. N ap bwè. N ap bwè. N ap bwè. Mwen kanpe kote w ye a, tout sa w t ap di yo, mèt redi. Gwo vant. A, lè m di aksyon. E, mezanmi, silans, m ap di aksyon, wi. Kòb m gen nan bank la menm, mwen wè ni kòb la nan bank, se pa anyen ke y ap fè nan bank. Jis m te vle pran kòb la menm, dwa m te ka pran l, gen de seri de moun, ti granmoun menm, mwen wè ki nan nesesite, m te vle pran kòb la, m te ka ba yo, menm pou yo te degaje yo. M panse se ou menm ki pi bon zanmi m, m panse si tout fwa ke m mande w yon konsèy, m panse ou ka mete m nan pi bon chemen an, dekwa jis. M panse si tout fwa ke se m ba yo kòb la, m panse y ap plis avantaj pou mwen. M panse ke ou ka ban m yon konsèy nan sa. Se lage piblik dèyè kamera vre wi, men pwoblèm ki pase Se andeyò ke w te ye, byen petèt m te ka di w konsa ke achte bèt, achte bèf lage, ou konprann? Men kòm. Talè. Yon ti silans. Annik kanpe sòlda, annik kanpe. Kamera nan gare di, aksyon. Monchè Deni, m tande w e konprann ou. Monchè, konsèy ke m te ka ba ou, si se andeyò ke w te ye, m te kapab di w konsa, pran kòb la, envesti l nan bèt, envesti l nan elvaj, e nan, kòman, bay li pou yo travay latè ansanm avè l. Men kòm se nan vil la ke w ye, konsèy m te ka pote pou ou, kòm m wè gen yon vwazen nou bò an la, yon bèl kay, jis m ta swete w envesti nan kay. Met tèt ou a mete l nan loyal. Ki lè konplik nan vòlè? M al travay nan konstriksyon avèk tonton m. Lè m ap di l tonton, li di, ey, pa janm renmen tonton lè nou pati non. Li di, nèg konstriksyon renmen goumen, se non nèg k ap goumen avè m la m ba l yon kout bwa m ale, y ap pran w, paske ou se neve m. Li di, se ou menm, se ou ba yon nèg kout bwa w ale, y ap pran m, m se tonton w. Ok, w ap pale, w ap pale, w ap gade san de vizaj. Kamera gaj, aksyon. Sa dwa pale, mwen esplike l nèt, tout sa w sot di yo. Monchè, LDB, m byen kontan pou kesyon an. Ok? M ap pale, pa gade m non, LDB, pa gade m non. Wi, gad atè, gad lòt kote, gad misye. Monchè LDB zanmi m, m byen kontan konsèy lan ke m vin. Sèl konsèy pa m te ka ba ou, yon sèl bagay. Si se andeyò ke w te ye, m ta di w konsa pou pran fi a envesti nan tè. Epi, bay moun travay latè ansanm avè l. Ok, men kòm ou ka pale kounye a. Monchè, mèsi pou sa w di. Paske, si toutfwa ke ou di m ke yon moun ta ban m kay mwen, m panse si toutfwa ke m ta achte kay la, m ta pote l pi byen. M pa panse ba moun nan, ba moun kòb la, lè w gade m ka pèdi kòb la, achte bèt, paske bèt deja pa, se bèt, se bagay ki pa mal pou moun. Lè w gade yon bèt pou kòb la, men si toutfwa ke m achte kay la ansanm avè l, m panse ap mèsi anpil. Pase jan w di an menm, m panse plis reyèlman. Lè w mal pran kòb la, mal ba l, mal ba li, lè w gade kòb la ka pèdi. Ale andeyò achte bèt ansanm avè l, epi ba moun. M panse si toutfwa ke m achte kay la byen, m panse m ap pran kay la, m ap pran kòb la, m panse l ap rive pi byen. M panse m ap ka, m ap fè, m ap ka fè plis kòb. Aksyon! Monchè, mèsi anpil wi baz. Pa gen pwoblèm. Nou dakò men. Nou ale menm. N ap pale. M sou wi sòlda rasta mèt ale. Bon, ou mèt tounen. Pa rele w nan telefòn. Pable ou vin avèk kamera. Nou tande, si nou tande machin imigrasyon tout voye. Kan mwen pa gade, ou pa konn se dyab yo ye? M ta pral Ayiti, m ta pral alèz, nou tout la, nou tout la, lè m abitye a lòt. Menm pa gen paspò, m ta pral Ayiti, m ta pral Se lè se nou pran sèn nan vin fè nwa. Menm kat idantite w pa gen. Wi. Menm kat idantite w pa gen. Wi. Ah, ou pa wont?